ekri, televize ak medya an liy yo. M ka salye nan moman sa a tout moun ki angaje yo nan pati politik yo, gwoupman ak regwoupman politik yo, òganizasyon popilè yo, militan yo ak tout manm sosyete sivil la epi nan dyaspora ki pa sispann leve vwa yo byen wo pou denonse tout deriv rejim phtk ap fè nan tèt peyi a depi 10 lane. PK voye yon gwo kout chapo bay sektè pwotestan, sektè pa nou an, ki sòti nan silans yo pou l pozisyone l sou fen manda Prezidan Jovenel Moïse nan dat 7 fevriye 2021. PK pa ka pa salye pèp ayisyen an pou kouraj yo genyen pou sipòte. Malgre tout sa rejim phtk sa fè pou detwi lespwa pèp sa, yo pa sispann, yo pa janm bese lèbra jiskaske yo rive nan fen rejim fewòs sa ki pa pote lòt bagay ke lamizè, soufrans, chomaj, grangou, ensekirite, masak, banditis ak vyolasyon dwa moun. Lè n konsidere dispozisyon atik 134-2 manman lwa peyi a ki di trè klèman manda Prezidan Jovenel Moïse ap fini 7 fevriye 2021, kote pèp ayisyen an pap negosye dat sa a. Lè n konsidere kalandriye elektoral woz la fè sòti sou referandòm ak eleksyon kote se bagay demagoji nèt k ap regle nan lide pou kontinye kenbe rejim phtk sou pouvwa, lè n konsidere demach antikonstitisyonèl Prezidan Jovenel Moïse antame pou kont li pou bay peyi a yon lòt konstitisyon kote fòs viv peyi a pa menm konsilte ni enplike, lè n konsidere ensekirite a k ap vale tèren toupatou nan peyi a kote se kidnapè ak bandi k ap fè lapli e lebotan, poutan lapolis tounen milis rejim phtk lawont sa a nan maspinen, masakre ti pèp la k ap manifeste pasifikman. Lè n konsidere deklarasyon sekretè Loni an ak OEA a, Antonio Guterres ak Luis Almagro k ap fè enjerans nan sa ki konsène nou kòm peyi souvren, kote yo enpoze nou yon eleksyon, poutan yo konnen bon jan eleksyon demokratik dwe fèt nan yon klima lapè ak sekirite. Nou menm Pati Kris la, nou di pou Prezidan Jovenel Moïse se fini. PA egzije aplikasyon atik 134-2 konstitisyon an san kondisyon. Pa gen wout pa bwa. Aprè 7 fevriye, Prezidan Jovenel Moïse ak tout akolit li yo, tankou ekip li nan Palè Nasyonal, ki ba l tout vye konsèy pou kraze enstitisyon nou yo, vyole menm konstitisyon li te prete sèman sou li a, dwe reponn kesyon lajistis. Nou vle pale de Patrick Crispin, Renald Luberice, Hadouin Zéphirin, Jude Charles Faustin, Doktè Guichard Doré, pou n site sa yo sèlman. Nou menm Pati Kris la, n ap mande pou tout branch nan opozisyon an fè yon sèl, menm jan operasyon Tèt Ansanm nan te lanse yon mesaj trè klè bay tout fòs yo pou yo rive fòse Prezidan Jovenel Moïse fè bak. Nou vle pale de DIPOD, Mouvman Twazyèm Vwa, Pitit Desalin, Fanmi Lavalas, FND ak tout lòt òganizasyon politik e popilè ki nan operasyon Tèt Ansanm nan pou montre pèp ayisyen an ak kominote entènasyonal la se yon sèl nou ye, epi aprè 7 fevriye 2021 pou nou tabli nan tèt peyi a yon tranzisyon koupe fache k ap genyen yon prezidan ki sòti nan kou kasasyon an, yon premye minis k ap sòti nan klas politik la, yon tranzisyon k ap dire pou plis 2 lane, yon tranzisyon k ap tabli swivan yon fèy de wout byen defini k ap genyen kòm kontni pwosè Petwokaribe, pwosè diferan masak ki fèt nan katye popilè yo sou rejim phtk a, konferans nasyonal souvren kote tout pitit peyi a sou menm tab pou antame yon dyalòg fran epi sensè. Òganize bon jan eleksyon kredib, onèt, demokratik. Nou menm Pati Kris la, n ap lanse yon pinga bay tout politisyen tradisyonèl, tout bawon k ap pare pou vin dechèpiye richès peyi a pandan tranzisyon an. Sa a, se tranzisyon pèp ayisyen an l ap ye, ki pou debouche sou lavi miyò pou mas la k ap soufri depi digdantan. Nou menm Pati Kris la, n ap fini pou n mande tout Ayisyen nan kat kwen peyi a pou yo mobilize, pou yo pran responsablite yo kòmsadwa. Nou menm, kretyen yo, n ap priye, n ap aji, fòk nou wè nouvèl Ayiti Bondye sere pou nou an. Glwa a la yo imole, glwa a la yo imole, glwa a la yo imole. Mèsi. Istwa biblik pale nou de enfant de la promesse. Epi istwa Dayiti la ap fè nou viv homme de promesse. Prezidan Jovenel rete anviwon 17 jou. Jiskaprezan, se pwomès sou pwomès, pwomès kouran, pwomès lise, jiskaprezan l ap fè pwomès. Yon lòt bagay ankò ki atire atansyon nou, se chak fwa prezidan an li pran lapawòl, se toujou avèk awogans, se toujou yon sans pou li entimide popilasyon an. Men, kite m di nou, chak fwa yon moun nan pozisyon sa, w ap aji avèk awogans, ou montre klèman, de fason sikolojik, ke ou an tò. Si w te gen rezon, ou t ap gen plis sajès. Yon lòt bagay ankò, an tèm dentimidasyon, prezidan Jovenel pa ka entimide popilasyon an. Paske se tout popilasyon an antyèman k ap soufri. Yon moun ki di soufrans sa pa rive sou li, ou mèt kwè se yon moun ki gen fanmi l oubyen zanmi l, oubyen li menm de fason endividyèl, li nan gouvènman woz la, l ap fè dap yanp. Yon lòt bagay ankò, an tèm de enpresyonman, popilasyon an, se a linanimite li bouke avèk prezidan Jovenel, paske soufrans lan pa kapab ankò. Yon lòt bagay ki atire atansyon nou ankò nan pati Kris la, se pou jan prezidan Jovenel pran peyi a li mete l an otaj. Li fè konprann se li ki gen, se sèl li ki gen pouvwa. Li bay tèt li non Apre Dye. E nou menm, nou konnen peyi Dayiti se pa byen ni manman l, ni papa l te mouri kite pou li. E menm si se ta yon byen manman l ak papa l ta mouri kite pou li, depi ta gen lòt pitit ankò, li pa ta ka pran l avèk otonomi konsa. Fòk ta genyen chita pale, fòk ta gen koyerans. Donk, nan sans sa a, nou kapab di peyi Dayiti se eritaj zansèt nou yo te mouri kite pou nou. Nou p ap janm ka aksepte Jovenel vini pou l fè sa l vle avè l. Nou pa prale twòp sou deklarasyon l yo, paske nou santi lè koulèv la pral mouri a, se lè sa l pi mechan. Men nou menm, n ap gonfle venn nou pou nou touye l pi vit, paske nou p ap pran nan entimidasyon. Prezidan Jovenel pale de eleksyon. Avèk kiyès li pral nan eleksyon? Nou gen FND ki se yon gwo regwoupman, yon gwo pòl politik, li pa nan eleksyon. REPA pa nan eleksyon. MDV pa nan eleksyon. Pitit Desalin pa nan eleksyon. Lavalas pa nan eleksyon. Enben kiyès ki pral nan eleksyon avèk ou la a? Kiyès? Donk, nan sans sa a, n ap voye yon mesaj trè klè bay prezidan Jovenel Moïse. Nan 17 jou sa ki rete a, n ap mande l pou l aplike lasajès, pou l remèt nou kle a tou dousman epi pou l al fè wout li. Al fè wout li a pa di pou l kite peyi a non, pou l ba nou palè a, paske fò l rete pou l jije. Donk, nou mande l kle a, se an jantiyès nou mande l kle a. Si tout fwa, jan l ap pale avèk awogans lan, li pa deside remèt kle a avèk politès, 7 fevriye 2021, a minwi, pral gen sa k rele rebelyon nan peyi a. 7 fevriye apati de minwi, pèp la prezidan. Lè sa a, pral gen dezobeyisans sivil. Lè sa a, se nou tout ki prezidan, nou p ap ka pran presyon nan men kikonk ankò. Mèsi.